Yon gwo viktwa pou Ayiti aswè a nan peyi Kiraso fas a ekip Kosta Rika. Match la fini 1 gòl a 0, eliminatwa koup di mond. Ayiti bat match sa gras a yon gòl de Frandy Pierrot. Men vrèman yon gwo viktwa pou Ayiti, dotan plis ke Ondiras, lidè gwoup lan, pèdi egalman jodi a fas a fòmasyon Nikaragwa a, 2 gòl a 0. On rezilta ki etone anpil moun, Nikaragwa ki bat Ondiras, e Ayiti li menm ki genyen fòmasyon Kosta Rika. Alò match Ayiti Kosta Rika se li menm ki prensipalman enterese nou nan videyo sa a, men ou prèske pa ka pale de rezilta sa a san ou pa pale de rezilta ekstraòdinè Nikaragwa sou ekip Ondiras la, n ap gen pou n vini sou li talè. Men an detay, match Ayiti, Kosta Rika. On gwo viktwa pou Ayiti, m anvi menm di on viktwa istorik pou Grenadye yo. Ayiti bat match sa 1 a 0. Dabò, kite nou gade ansanm kòman line-up la te ye pou seleksyon nasyonal la. Antrenè a, Sébastien Migné, te mete nan kan an Johny Placide. An defans santral, se te Adé e Delcroix. Lateral yo, se te Arcus adwat e Lacroix agoch, Duc Lacroix. Anndan teren an, te genyen 2 demi defansif, Leverton Pierre e Danley Jean Jacques. Epi Bellegarde te nan yon pozisyon avanse pa rapò a Leverton e Danley. Providence te agoch, Casimir te adwat, epi a la pwent de latak, nou te genyen Frandy Pierrot. Se donk konsa seleksyon nasyonal lan te kanpe nan match sa a. Alò, ekip ayisyèn nan te gen donk yon 4-2-3-1 ase abityèl, e nan chwa kotch la te fè, li te deside pa egzanp pa titilarize duo Frandy Pierrot-Duckens Nazon an. Nou sonje te gen yon pakèt pale anpil otou de sa nan dènye defèt nou kont ekip Ondiras lan. Fwa sa a, misye, m ta ka di koute larezon, li aksepte sakrifye Nazon pou l mete yon jwè anplis anndan mitan teren an. Nou konnen batay mitan teren toujou trè enpòtan. M panse sa te yon bon kou de antrenè an. Providence ki kòmanse tou agoch, se un peu la continuité dans le bon sens. Lacroix, Duc Lacroix kòmanse kòm aryè lateral goch, m panse misye retounen, m ta ka di, a sa k t ap fè ekip lan, youn nan bagay ki t ap fè ekip la mache byen, Duc Lacroix kòm lateral goch lan. Misye te fè yon eksperyans avèk Martin, eksperyans nan dènye match lan ki pa t byen pase. Et puis, il y a eu aussi la titularisation de Delcroix ki te kòmanse match lan aux côtés de Adé an defans santral. Pa t genyen Duverne, pa t gen Metoussala, se te Delcroix an defans santral. Ekip ayisyèn nan, m ta ka di dans les premières minutes, se te yon match ki te ase cho sur les premières minutes. Frandy Pierrot te rate premye okazyon match foutbòl lan, sizyèm minit de jeu, kote li fè yon chout ki te kontre, rebon an Casimir jwenn li, Casimir choute deyò. À l'origine de aksyon sa a, se te yon bèl pas an pwofondè de Jean Rickner Bellegarde. Te gen vrèman yon kou a jwe sou aksyon sa a pou la seleksyon nasyonal, men m twouve Frandy Pierrot te manke egzekite a tan, m ta ka di l konsa, sou aksyon an. Match la te 0-0, Ayiti sur les, m ta ka di 10 premières minutes de jeu, te gen posesyon an, t ap fè pressing wo, te vrèman jennen ekip Kosta Rika a. Men Kosta Rika pral reyaji, an gwo ekip ke l ye, ekip Kosta Rika avèk Alonso Martinez pral oblije Johnny Placide fè yon bèl arè reflèks o premye poto. E Johnny Placide, n ap vin sou li talè, ki fè yon enòm match. Mwen panse ke se san twòp diskisyon, se meyè jwè match foutbòl lan, tan arè ekstraòdinè misye yo te vrèman enpòtan, kenbe nou nan match lan. Donk Kosta Rika reyaji. Kosta Rika reyaji, Bellegarde answit pral fè yon aksyon 1 minit aprè reyaksyon Kosta Rika a. Jean Rickner Bellegarde pral fè yon frap anwoule pye dwat, kote gòlkipè ekip Kosta Rika a, lejand lan Keylor Navas al chache balon sa a nan 90 la. Men vrèman, nou kwè ke boul la ta pral gòl, epi Keylor Navas al chache l, retire l nan 90 lan. Yon aksyon 10 sou 10 dè 2 kote, paske Bellegarde fè la frappe qu'il fallait, e Keylor Navas fè, m ta ka di detant pou l te fè a tou, pou l te kenbe ekip li vivan. Match la rete 0-0. Match la te, a se moman, parèt on ti jan ekilibre, men avèk on avantaj pou Ayiti ki te parèt genyen on meyè metriz, on meyè kalite teknik nan jan l kenbe balon an, nan jan li eseye tou kenbe balon an nan, m ta ka di 40 mèt ekip advès la. Kosta Rika te bizarman parèt mwen sou premyè peryòd sa a trè fèb, yon ekip ki anpil fot teknik, yo pèdi de balon, ke se swa sou de movèz pas non pwovoke, ke se swa sou de move kontwòl, yo pa vrèman kreye danje a nan premye mitan sou ekip ayisyèn nan. Yo te fèb tou nan posesyon de bal lan. E mwen twouve ke se te vrèman pa le Costa Rica des grands jours sou premyè peryòd sa a. Ayiti pral nan fen premye mitan fè gòl 1 a 0 an, on ouverture score nan 44èm minit match lan pa Frandy Pierrot. Pierrot fè gòl sa a. Men vrèman yon aksyon trè byen konstwit kote Ayiti. Casimir gen balon an, ki te pou yn fwa sou flan goch lan. Casimir jwe sou Providence, alò Providence fè yon bèl apèl an pwofondè tou. Misye mande Casimir balon an, men pandan l ap mande l balon an, li pa kouri pot tèt li ale paske li te ka an pozisyon avanse. Li mande l balon an, men li rete onside. Ok, li rete, m ta ka di dans les limites pou l pa t hors jeu. E efektivman Casimir wè apèl de bal la, Casimir fè pas la an pwofondè, Providence jwenn balon an, li santre e Frandy Pierrot fè gòl la. Men vrèman yon aksyon trè byen konstwi. E m ta ka di gòl sa a, jan m di l lan, jeu collectif la ou wè l sou gòl sa a. E se yon gòl ki paradoksalman raple m foutbòl kostariken yo an jeneral jwe. Mwen renmen di ke Costa Rica, lè Costa Rica te, tankou m ta di w la, fòs siprèm zòn Concacaf lan, dèyè Meksik. Costa Rica se vrèman une touche de balle, le jeu simple, la passe dans la, m ta ka di, la bonne direction, pa gen grigri, pa gen fantezi, pa gen eksè. Enben, aksyon sa a Ayiti fè a, se egzakteman sa. Kapasite pou jwe senp, kapasite pou jwe nan espas vid yo, kapasite pou pas lan fèt nan bon timing nan, kapasite pou fè aksyon jis la san konplikasyon. Se sa Ayiti fè sou gòl sa a. Ok, nou donk ouvè skò a nan fen premye mitan an, 44èm minit de jeu. Te gen 1 minit de tan adisyonèl. A la mitan, se Ayiti donk k ap mennen 1 a 0. Alò, 1 a 0, epi n ap aprann ke Nikaragwa, de lòt kote, te egalman 1 a 0 sou Ondiras. Nikaragwa ki te, m ta ka di, peti pousè gwoup lan, Ondiras lidè, e Nikaragwa t ap mennen sou li. E a se moman, byen evidaman, piblik ayisyen an kontan wè ke 1 0 pou nou, 1 0 pou Nikaragwa, sa ki vle di ke gen yon egalite ant Ayiti e Ondiras nan tèt klasman an. Nou te donk pral rantre nan dezyèm mitan pou nou wè kòman sa ta pral pase. Nan dezyèm mitan an, se pral yon ekip Kosta Rika ki evidamman leve nivo a. Kosta Rika di tèt li ke m pa ka mouri san m pa batay. Kosta Rika kòmanse solid, Kosta Rika kòmanse ap bouskile seleksyon nasyonal lan, fòse nou rete nan kan nou, e fè ke nou yon ti jan pèdi lisidite nou, metriz nou sou debi dezyèm mitan sa a. Autour de la 59èm minute de jeu, antrenè ekip Kosta Rika Herrera, misye rantre Mora nan match lan, li monte tou Joel Campbell ki se yon veteran, ki se youn nan glwa istwa foutbòl kostariken an, enben misye rantre nan match lan 59èm minit de jeu, e Ayiti pral fè premye chanjman pa l tou 1 minit aprè. La rentrée de Don Didson nan plas Casimir. Casimir te gon malèz, misye mande chanjman, Don Didson rantre nan plas li. Yon chanjman pòs pou pòs, m twouve Migné te reyisi nan chanjman sa a, paske li pa kase, si w vle, òganizasyon ekip lan. Li monte yon jwè ki abitye jwe milye ofansif dwat nan plas yon jwè ki t ap jwe milye ofansif dwat, se t on chanjman kòrèk. Kosta Rika kontinye ap monte nivo an. Gon aksyon k pase nan 66èm minit de je, mwen panse ke nou cho sou aksyon sa, paske se Danley ki pile yon jwè Kosta Rika anndan sifas de reparasyon an, e li te ka penal pou Kosta Rika, men abit ameriken an, misye di, e pat gen bagay konsa, e kite l mache. E Kosta Rika te kòmanse ap menase nou seryezman, m twouve ke yo te bat nou de vitès sou pa mal daksyon, men dan lansanb se te yon seleksyon nasyonal malgre m ta ka di leve nivo Kosta Rika a, nèg tankou Ade, nèg tankou Arcus, nèg tankou Anes Delcroix dèyè a, nèg yo koupe trajektwa pas yo, yo koupe trajektwa sant yo, yo solid, yo bloke chout, yo te prezan o nivo de la defans e sa fè ke seleksyon Kosta Rika a, malgre tou, pa t jwenn do nou, malgre tou, se pa yon ekip Kosta Rika, tankou m ta di w la a, ki te, tankou m ta di w tou pre tiye nou. Se vre osi ke un peu plus tard, ta pral vin genyen le festival Placide, Placide ki ta pral montre poukisa se kapitèn ekip li ye, poukisa se veteran nimewo 1 an, poukisa li kontinye rete yon referans anndan seleksyon sa a. Men anvan sa, pral genyen la sortie de Frandy Pierrot, 74e minute de jeu, pour la rentrée de Duckens Nazon. La ankò, antrenè a fè yon chwa pou l pa chanje ekip la taktikman. Sa vle di, Nazon ki rantre, Pierrot ki sòti, se yon 9 ki sòti, yon 9 ki rantre. E Nazon rantre egzakteman nan pozisyon Frandy Pierrot a, ki kenbe donk menm architecture la. Providence toujou la, Bellegarde toujou la, Danley et Leverton toujou la, e Don Didson ki te ranplase li menm anvan sa Casimir toujou la. Donk, menm 4-2-3-1 an, avèk sètènman yon ekip ayisyèn ki te fè yon ti rale bak, paske y ap mennen, e yo pa vle al dekouvri tèt yo twòp pou Costa Rica pa fè gòl sou yo. Pral vin genyen 2 lòt chanjman nan kan ekip ayisyèn nan, ankò nan yon sousi pou mete san nèf, kenbe skò 1-0 sa a. Atis pral rantre nan match la a la plas de Leverton, e Lambez pral rantre nan match la nan plas Carlens Arcus. Epi, bon, pral genyen Johnny Placide. Johnny Placide, 86e minute de jeu, misye fè yon gwo arè sou yon chout de Ugarte, ki te rantre an kou de jeu, dosar 9 ekip Costa Rica a, an plèn surface de réparation, misye fè frap la. Epi se tankou m ta di w se yon teke tèt dwèt, epi ki voye balon an ale kònè, yon arè reflèks spektakilè de Johnny Placide. Abit la pral bay 6 minit de tan adisyonèl, paske gen anpil chanjman dans les deux camps. 6 minit, m ta ka di ki te an kèlke sòt jistifye. Epi, menm Johnny Placide lan, ok, nou pral jwenn Placide ankò nan fen match lan, donk nan tan adisyonèl yo, ki pral ilistre l ankò sou yon lòt arè de grande classe. E Placide, se te vrèman le gardien du temple, pa arè ke l fè nan premye mitan, arè ke l fè nan dezyèm mitan, se te yon jwè desizif pa save sa yo ke l fè an, se te yon lidè jan nou konn wè l deja anndan seleksyon nasyonal lan, men m panse fwa sa a, nan match kle tankou match sa a, kote misye fè omwen 4 arè ekstrèmman enpòtan, ebyen, se te kareman le meilleur joueur du match, MVP an, dans la mesure où vrèman aksyon l yo te desizif nan kenbe skò sa a pou seleksyon nasyonal lan. Finalman, abit lan sifle, match fini, Ayiti donk bat match foutbòl lan 1 a 0 fas a seleksyon Kosta Rika sa a, on enòm viktwa pou seleksyon nasyonal lan, paske fòk nou kanmenm raple sa, depi viktwa ke n te fè sou Kosta Rika, jisteman, oubyen ann di sou Kanada nan Gold Cup 2019 lan, enben, Ayiti pa janm veritableman fè on viktwa referans nan tout peryòd sa ke l ap jwe la a. Depi 2019 lan, nou jwe plizyè fwa kont Kanada, nou pèdi, nou jwe plizyè fwa kont Etazini, nou pèdi, nou jwe kont Kosta Rika, nou pa t janm bat li depi 2019 lan, e nou jwe plizyè fwa kont yo. Sonje te gen 2 match de Ligue des Nations ki te fini nul. Sonje nou jwe kont yo lòt jou, se te 3 a 3. E nou jwe kont Honduras, Honduras se, nou pa genyen Honduras pa egzanp nan eliminatwa sa a, li menm bat nou, li te bat nou nan Gold Cup tou an 2023. Donk tout match m ta ka di referans ke seleksyon an jwe de 2019, bèl Gold Cup nou an, a jodi an, nou pa t janm genyen yo. Sa vle di de match kont gwo pwisans zòn nan, nou potko janm genyen yo. Se jodi a, nou resi fè on viktwa konsa, ki sètènman mete seleksyon nasyonal lan nan on lòt dimansyon, paske la reyalite sè ke kounye a, ki sa k vin pase, pandan ke nou genyen ekip Costa Rica 1 a 0, Nikaragwa bat ekip Honduras lan 2 0, vwala on rezilta inespere, inatandi, ki kareman ranje koze seleksyon nasyonal lan, paske la sitiyasyon aprezan, sè ke Honduras gen 8 pwen, diferans plis 3, Ayiti gen 8 pwen tou, diferans plis 1, e Kosta Rika gen 6 pwen li menm, diferans plis 2. Nikaragwa gen 4 pwen, Nikaragwa pa ka kalifye pou Koup di Mond ankò, men sa yo rele gate manje a, li definitivman, m pa konn si li gate manje a nèt, paske Ondiras toujou nan batay, Ondiras menm toujou lidè, men li lage yon bagay nan manje a ki sètènman bay manje a yon move gou. Bon, e sitiyasyon sa a nan klasman an vin fè ke pwochèn joune a, k ap pral fèt 18 novanm, Ayiti ap jwe kont Nikaragwa e paralèlman Ondiras ap jwe kont Kosta Rika. Ondiras, Kosta Rika se yon gwo rivalite nan zòn nan, oke, e paske se pratikman 2 pi gwo ekip ki gen nan Amerik Santral lan, yo pral kwaze la. Si yo fè match nil, si yo fè match nil e ke Ayiti bat Nikaragwa, Ayiti nan Koup di Mond. san pase pa lè baraj. Ayiti ap kalifye pou Koup di Mond si nou ka genyen Nikaragwa 18 novanm e espere ke Ondiras ak Kosta Rika fè match nul. Oubyen tou si Kosta Rika bat Ondiras, sa ki dans l'ordre des choses possibles, paske Kosta Rika li menm poko mouri nan fim nan. Li pral jisteman dèyè viktwa sa ki ka ba l on espwa kalifye pou baraj. Ok, donk Kosta Rika pral sètènman jwe a fon, e jwe a fon Kosta Rika a kapab on bon bagay pou nou si nou menm nou ka konfime avèk on viktwa sou fòmasyon Nikaragwa a. Gwoup sa a, se vrèman on roller coaster, se vrèman des hauts et des bas pou toutes les équipes. Sa k ta di Honduras ta ka vin la e pèdi kont Nikaragwa, sa k ta di tou ke Ayiti, ki te on sòt de dezespwa lakay fanatik li yo aprè defèt kont Honduras lan, sa k ta di ke jodi a la Ayiti ta retounen kolidè nan gwoup sa a aprè on viktwa kont ekip Kosta Rika a. Vrèman ekstraòdinè, viktwa istorik donk dè Grenadye nan Kiraso, on Kiraso ki te pataje ant fanatik Ayiti on bò e fanatik Kosta Rika on lòt bò, te gen anpil Kostariken nan stad lan, men nou genyen match lan e fè, tankou nou di l, on viktwa k ap rete nan memwa e ki kapab ankò plis rete dans la légende si Ayiti konfime l le 18 kont fòmasyon Nikaragwa.